Mwen pa renmen moun rele m nan telefòn. Mwen pa renmen rele moun nan telefòn. Mwen pa renmen sa. Mwen pa renmen rele moun nan telefòn. E m pa renmen tou yon moun rele m nan. Ok, ann ale. Avan m ap di nou dezole pou ekleraj lan paske tanperati an pa vrèman ok, sa koz videyo a manke klè. Ok, bonswa tout le monde, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou deja wè tit videyo a, nou deja konnen de kisa mwen pral pale. Avan ke mwen kòmanse avèk videyo a, m ap mande nou pou nou abòne sou chanèl la si ke nou pat ko abòne, epi klike sou ti klòch lan, klòch notifikasyon an pou nou ka fè pati nan chanèl mwen an, nan Team Melida. Epi m ap mande nou pou nou like videyo a paske n ap konnen vrèman kiyès mwen ye. M ap mande nou tou pou nou kite kòmantè e n ap jwenn anpil. Nou ka poze m kesyon tou sou sa ke nou ta renmen konnen e ke videyo a pa genyen yo pou pwochèn videyo, pou nou ka jwenn yo. Ann ale, premye kesyon an se kiyès mwen ye? Kiyès mwen ye? Mwen rele Melida Edmond. Mwen fèt Okay. Papa mwen se moun Saint-Louis du Sud, epi manman mwen se moun Kanperen. Mwen grandi Pòtoprens. Mwen grandi Pòtoprens, Dèlma, nan yon ti zòn yo rele li Site Okay. Epi kiyès ankò? Ok. M fini avèk sa. Ki laj mwen? Mwen gentan di nou laj mwen, mwen gen 24 an, 28 me ki sot pase an fè mwen 24 an. Ki nivo etid mwen? Ki nivo etid mwen? Mwen tèmine Ayiti. Mwen tèmine apre mwen te al fè premye ane syans kontab nan yon inivèsite Taba ki rele INUCA. Mwen fè premye ane syans kontab, apre mwen boukle l poutèt pou mwen te ka vini isit. Lè mwen rive isit, mwen te vle kontinye, men sa k vin rive, isit pa menm jan avèk tout peyi, yo te mande pou mwen valide etid mwen. Pou mwen te valide li, fòk mwen te fè 1 an, fòk mwen fè 1 an reto avèk filo, m ap fè yo ansanm. Se ladan yo mwen ye la. Mwen al lekòl, mwen retounen fè reto filo pou mwen ka valide etid mwen. Pou mwen ka retounen ale nan syans kontab paske mwen renmen chif anpil, mwen renmen kontwole anpil, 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 anpil. Mwen pa janm pase yon jounen san mwen pa pran yon kaye m ap kontwole. Mwen renmen ekri anpil. Ok. Kisa mwen renmen fè plis? Kisa mwen renmen fè plis? Ay, mwen renmen fè anpil bagay. Men, premye sa mwen pi renmen, mwen sot di l la, se ekri. Mwen renmen, lè mwen rete, mwen nève, mwen pa fè anyen, mwen ekri, mwen kontwole, paske mwen gen yon, avan, wi, mwen fèt ouvri yon, mwen anvi gen yon shop, li pa ko, mwen pa ko gen lokal, men mwen fè li an liy, mwen gen yon paj Facebook ki rele Dadou Boutique. Mwen toujou ap kontwole. Chak jou mwen toujou ap kontwole. Sou paj lan, mwen vann cheve, mwen vann perik, pou si nou, yon moun ta anvi al vizite l, yon moun ta renmen yon perik, si ou pa twò lwen ansanm avèk mwen, ou ka ekri mwen, mwen ka fè w jwenn li. Sa mwen renmen fè, mwen di nou, se kontwole, epi mwen renmen tande mizik lè mwen pa ok, mwen renmen tande mizik anpil. Ki defo mwen? Ok. Ok, ki defo Melida? Mwen pa renmen moun rele m nan telefòn. Mwen pa renmen rele moun nan telefòn. Mwen pa renmen sa. Mwen pa renmen rele moun nan telefòn. E m pa renmen tou yon moun rele m nan telefòn san ke se pa vrèman, vrèman yon urgent. Mwen pa tèlman pran feeling ap pale ansanm avèk moun chak jou nan telefòn. Mwen pa renmen sa. Pafwa, sa k fè m di nou li se yon defo pou mwen, pafwa moun nan konn rele m telefòn nan la, l ap sone, mwen pa pran li. Mwen pa pran li, mwen pa renmen pale. Aprè mwen al ekri moun nan. Pou m konn kisa l genyen, men mwen pa pran l, mwen pa konnen, mwen pa renmen l. Epi mwen renmen manje zong anpil wouch. Tout sa m fè pou mwen kite l, mwen pa ko ka kite l. Mwen konn kite l, apre sa mwen retounen. E sitou lè mwen tris, lè mwen nève, oubyen lè mwen pa gen anyen m ap fè, mwen manje zong, mwen konn manje tout sou epi m ap fè l. Yo ban m tap sou do menm. Tèlman mwen, sa se yon defo, mwen vle retire l. Men mwen pa ko ka retire l. Yon lòt defo ankò. Èske se yon defo? Mwen pa pran tan benyen. Mwen pa pran tan benyen. Nan douch mwen ka fè 5 minit m kwè. Ap benyen. Mwen pa pran tan pou mwen benyen. Sa se mwen menm. La, tout kote m pase, ni lè mwen te Ayiti, ni lè mwen isit, se konsa. Tout kote mwen pase, mwen pa renmen pran tan ap benyen. Kisa ankò? Kisa ankò kòm defo? Defo, defo, defo. Mwen pa twò jalou. Mwen pa konsidere li kòm yon defo. Paske mwen pa twò. Ok, èske mwen gen mennaj? Wi, mwen genyen mennaj. Ki pati mwen plis renmen nan kò m? Nou ta vle konnen mwen? Èske nou ta vle konnen? Gade m. Ki pati? Mwen renmen l anpil nan kò m. Se li mwen plis renmen nan kò m. Oh, ki feblès mwen? Feblès mwen. Feblès mwen se souri m. Pwen fò m toujou se souri m. Mwen renmen ri anpil, anpil. Anpil moun itilize sa pou yo fè m mal, pou yo panse mal de mwen. E tou mwen itilize l tou pou mwen montre anpil moun kijan mwen fò. Paske souvan mwen ka vrèman, vrèman nève, m ap ri. Han, mwen ka nève epi m ap ri. Epi tou mwen konn ap kriye, m ap ri. Mwen sonje lontan, lè papa m bat mwen oubyen mete m ajenou, epi mwen ap ri. Oh, gade lè sanwont lan, gade lè sanwont lan. Mwen ap ri. Poutan li pa konnen sa k anndan m. Mwen nève, men mwen ap ri. Gen yon prank mwen fè, nou ka wè. Moun lakay mwen konnen sa. Moun lakay mwen pa konsidere ri m kòmsi pou yo di m sanwont oubyen pou yo di m ap bay manti. Lè m itilize l, li nan mwen. Gen yon prank mwen fè, n ap wè l aprè m pral lage prank lan. N ap wè li nan prank lan epi m ap di vant mwen fè m mal epi m ap ri. Men sa pa fè ke mennaj mwen an pa kwè ke mwen gen vant fè mal vre. Paske yo konnen mwen renmen ri. Mwen renmen ri. Yon konfesyon. Yon konfesyon avèk nou. Yon konfesyon. Kisa li ye? Lontan, mwen te nan piti. Piti, piti. Nou tande piti. Ok. Lontan. Mwen te konn souvan itilize lekòl, legliz. Mwen renmen itilize lekòl, legliz pou m ale wè mennaj mwen. Mwen konn di konsa. Mwen konn al nan repetisyon. Pafwa mwen al nan repetisyon. M konn gen repetisyon vre. M pa menm pase. Pafwa tou, mwen konn annik pase, mwen ale. Mwen te oblije bay manti paske mwen desantre. Wi, m te konn itilize sa. Mwen vrèman dezole Bondye. Mwen konnen m pa t dwe fè sa, men mwen te konn fè li. Mwen dezole. Ki relijyon mwen? Ok. Mwen te katolik lè mwen te Ayiti. Sa k fè mwen di mwen te katolik? Paske mwen te yon vrè, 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 vran katolik. Lè mwen te piti, mwen te nan enfant de chœur. Epi, Mwen grandi, mwen te nan katolik, mwen te nan koral, mwen te nan yon gwoup ki rele Kiwo, waw, yon gwoup ki chè a mwen. M pa konnen si nou konnen gwoup Kiwo, yon gwoup ki vrèman, se atravè gwoup Kiwo, mwen moun sa mwen ye jodi a, anpil konsèy ke mwen jwenn nan gwoup Kiwo, gwoup Kiwo vrèman te ede m. Mwen renmen nou timoun mwen yo, mwen renmen gwoup Kiwo, mwen pap janm pa renmen gwoup Kiwo. Ok. Mwen te nan yon gwoup ki rele Kiwo, mwen grandi. Mwen te nan gwoup la m kwè lè m te gen, depi lè m te gen 11 an. Se lè mwen kite, se lè mwen vin isit la, mwen pako gen 2 zan isit. Se lè mwen vin isit la, mwen pa fonksyone nan kiwo, men mwen se kiwo. Mwen kiwo pou lavi. E gwoup sa mwen vrèman, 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 vrèman te renmen li, mwen ap toujou renmen li. Gwoup sa aprann mwen anpil. Mwen grandi, mwen grandi ladan, mwen di nou mwen te gen 11 an lè mwen te nan kiwo. Epi mwen vin grandi, mwen pase seksyon peti, mwayèn, grand. Apre sa, mwen vin dirijant. Mwen te dirijant de fòmasyon. Mwen te konn fè fòmasyon pou timoun ki pi piti ke mwen yo. Timoun ki te nan menm laj ansanm avèk mwen yo tou. Mwen te konn fè fòmasyon pou yo, bay konsèy, kòman pou yo viv lakay yo, kòman pou yo viv avèk fanmi yo. Depi lè, ok, depi lè mwen vin isit lan, lè mwen te fèt vini, papa m se kretyen, mwen pa t konn okenn legliz katolik, epi nan zòn kote mwen te ye an tou, pa t gen legliz ayisyen, epi m pa t tonbe nan zòn ayisyen lè mwen te fèt vini an. M pa t konn wè ayisyen nan zòn nan, se sèl nou menm ki te prèske kòm ayisyen, ki te kòm ayisyen paske se nou nou te konn wè. Epi nou t ap travay tou pre an toujou, tou pre kote nou an. Epi nou te vin jwenn legliz Chileno sèlman. Nou te ale nan legliz Chileno, fonksyone, fonksyone. Epi lè nou vin kite zòn nan, nou vin jwenn avèk legliz ayisyen. Mwen kontinye ale nan legliz ayisyen ansanm avèk papa m. Men kounye a mwen pa tèlman ale legliz la. Premyeman, paske nan moman la li fè frèt. Li fè frèt nan maten anpil, anpil, anpil. Fòk ou vrèman gen yon amou pou leve granm granm bonè pou ale legliz. E mwen di nou, mwen pa vrèman ko retwouve m ladan paske mwen grandi nan katolik. Mwen pa vrèman retwouve m nan legliz sa yo. Mwen pa, mwen renmen Bondye. Se sa, se li ki relijyon m. Mwen renmen Bondye. Ok. Videyo a kòmanse twò long. M ap mete fen avèk li la. M ap di mèsi a nou chak ki t ap tande mwen. Si mwen di yon bagay mwen pa t dwe di, n a pote yon koreksyon. Si ke mwen di yon bagay ke mwen pa di yon bagay ke mwen te dwe di, n a pote yon koreksyon nan kòmantè a. M ap mande nou ankò pou nou pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje li, kòmante li, like videyo a. Mèsi anpil. Mwen renmen nou. Se te zanmi pa nou, Melida. Ah.